Yè swa, pè Salizyen nan Lasalin yo pase yon move moman anba men gwoup gang. An nou tande. Enfòmasyon sa m pral li pou nou an la, mwen jwenn li sou kont Twitter jounalis Luckson Sainvil. M ap site pou nou. Daprè yon sous, sa yon sous rapòte nou, lokal pè Salizyen Don Bosco Lasalin yo twouve li nan mitan plizyè gwoup gang k ap goumen. Gen 4 pè anndan an. Pami yo gen youn ki gen 80 lane. Gen timoun tou ki nan òfelina a. Se sa sous la di nou. Jiska minui 20 an, anpil katouch te kontinye ap chante nan Lasalin ak zòn ki antoure l yo. Daprè premye eleman enfòmasyon yo, se gang ki nan Jenèf k ap batay antre yo. Fen sitasyon. Mezanmi, pèsòn, pèsòn pa epanye anba banditism nan. Kiyès k ap di yon mo? De tout fason, n ap kontinye swiv enfòmasyon sa a e n ap enfòme w de tout evolisyon ki genyen. Pataje l pou plis moun ka wè l silvouplè.